Yo pa janm di w sa, apre Ayiti te genyen lagè. An 1804, Ayiti te vin lib. Men, mond lan pa t padone sa. An 1825, Lafrans te fòse Ayiti peye yon dèt pou dedomaje ansyen mèt yo. Wi, ou byen tande. Se viktim yo ki te oblije peye ansyen opresè yo. Dèt sa te kraze ekonomi peyi a pandan plizyè jenerasyon. Se youn nan rezon ki fè Ayiti toujou ap lite jodi a. Men, malgre tout sa, lespri zansèt yo pa janm mouri. Ayiti pa piti, Ayiti se fòs, se rezistans, se istwa. Si ou konprann sa, ou pap janm wè Ayiti menm jan ankò. Èske ou te konnen sa? Di m li nan kòmantè a. Ou panse pwoblèm Ayiti yo jis sòti konsa? Aprè 1804, anpil gwo peyi te pè Ayiti. Poukisa? Paske Ayiti te montre esklav yo, yo ka leve epi genyen. Se konsa, yo deside izole peyi a. Yo pa t vle fè komès ak Ayiti. Yo pa t vle rekonèt li. Yo te fè tout sa ki posib pou mete Ayiti apa. Menm Etazini te pran anpil tan avan li rekonèt Ayiti. Rezilta a, yon peyi ki te deja blese vin pi izole toujou. Men, malgre tout presyon sa yo, Ayiti te kanpe. Si ou konprann sa, ou ap wè listwa a ak yon lòt je. Èske w te konnen sa? Di m li nan kòmantè a. Yo rele Toussaint Louverture papa revolisyon an. Men, anpil moun pa konnen sa. Toussaint te yon ansyen esklav ki vin youn nan pi gwo estratèj militè nan listwa. Li te fè Lafrans tranble. Napoléon menm te pè enfliyans li. Yo arete Toussaint, yo depòte l an Frans, epi yo fè l mouri nan yon prizon frèt. Men, avan li mouri, li di, Yo koupe pyebwa libète nwa yo, men rasin yo rete vivan. Epi kèk mwa aprè, Ayiti vin endepandan. Sa vle di, yo te ka touye yon nonm, men yo pa t ka touye revolisyon an. Èske ou respekte Toussaint Louverture? Di m li nan kòmantè a. Gen yon non ki te fè kolon yo dòmi ak laperèz. Jean-Jacques Dessalines! Se li menm ki finalize revolisyon Ayiti a. Aprè lanmò Toussaint Louverture, Dessalines pran tèt lame a, epi li mennen dènye gwo batay la. An 1803, lame fransè a tonbe. Epi, nan premye janvye 1804, Dessalines deklare endepandans Ayiti. Li di, Nou dwe viv endepandan, oswa mouri. Dessalines pa t sèlman goumen pou Ayiti. Li te vle kraze sistèm esklavaj la pou tout tan. Se pou sa, anpil gwo pouvwa te pè li. Jodi a toujou, non Dessalines rete kòm yon senbòl fòs ak rezistans. Èske Dessalines se pi gwo ewo Ayiti? Di m li nan kòmantè a. Anpil moun panse revolisyon Ayiti a te sèlman pou Ayiti. Men, se pa vre. Lè Ayiti te bat Lafrans an 1804, sa te choke tout mond lan. Pou premye fwa nan listwa, ansyen esklav te kraze youn nan pi gwo lame sou latè. Aprè sa, plizyè peyi nan Amerik Latin jwenn kouraj pou chèche endepandans yo. Menm Simon Bolivar te jwenn èd nan men Ayiti. Ayiti te bay zam, manje ak sipò. An retou pou yon sèl bagay, libere esklav yo. Sa vle di, Ayisyen pa t sèlman goumen pou tèt li. Li te ede chanje mond lan. Èske yo bay Ayiti ase respè pou sa? Di m li nan kòmantè a. Gen yon sòlda nan revolisyon Ayiti a, yo te rele l Kapwa Lamò. Poukisa? Paske, menm anba bal, li pa t konn fè bak. Nan batay Vètyè a, Kapwa t ap mennen sòlda yo anba gwo kout kanon. Cheval li tonbe, bal t ap vole tout kote. Men, li leve, li pran epe li, epi li kontinye avanse. Kouraj li te tèlman fò, menm jeneral fransè yo te sezi. Yo mande pou tire yo sispann, jis pou salye bravou li. Wi, menm lènmi yo te respekte Kapwa Lamò. Batay sa te ede Ayiti genyen endepandans li. Sa montre gen moun ou ka touye, men ou pa ka kraze lespri yo. Èske ou te konnen istwa sa? 18 novanm 1803. Se jou batay Vètyè a. Dènye gwo batay ki te kraze lame fransè a. Lame ayisyèn nan te fatige, yo te manke zam, yo te manke manje. Men, yo te gen yon bagay kolon yo pa t genyen. Se te detèminasyon pou yo lib. Desalin, Kapwa Lamò, Kristòf, tout te sou chan batay la. Kout kanno t ap tonbe, bal t ap vole, men, sòlda ayisyen yo pa t fè bak. Epi, lè lafimen lagè a disparèt, Lafrans pèdi. Kèk semèn apre, Ayiti vin premye repiblik nwa sou latè. Vètyè pa t sèlman yon batay, se te nesans yon nasyon. Èske Ayisyen sonje ase sakrifis sa yo? Di m li nan kòmantè a. Pataje videyo a ak lòt moun pou yo ka wè l. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Se te MB Wonda Bizè. Tchaw!